Se mon gars, wi. Se mon gars. Oh, sa k ap fèt, baz? Anfòm, wi. E pa mwen kite masisi a. Yeah, m bay vag, m bay vag. Ebyen, yo, ou kite m pou kò m? Ah, kite w nan mond ou an pou kont ou, wi, frè. M bay vag, m pa nan bagay sa ankò. Ou bay la fè m mal, brother. Poukisa w ale, poukisa w kite masisi a? Sa k pase menm? Bon, ou konnen m gen nanm mwen m bezwen sove, baz. M ap jere tèt mwen. Sa fè konbyen tan ou kite masisi a la? Oh, m gentan gen yon bon kèk jou. Papa, pou chemen sa w fè m pran, chemen lavi a, chemen verite a, chemen sa k ap fè nanm mwen pa peri. Mèsi Seyè. Papa, m konnen w ap tande m. Pa gen anyen m mande w pa ban mwen, Seyè. Kontinye kouvri m anba zèl ou. Rezoud pwoblèm pitit ou, papa. Papa, mwen gen operasyon m pral fè. Lè m te nan lemond, te konn ap fè sa k pa sa. Jounen jodi a, m pral nan pye w. E ou fè tout afè w lè w vle, jan w vle. Jan w te mete m nan, se konsa m ap vin nan pye w, papa. Papa, kouvri m pandan operasyon sa a pou tout bagay pase an byen. Paske m pa wè mwen menm ki pral vin kote w yon lòt fason. Ou pa t voye m pou m ta foure anyen nan kò m antanke yon gason. Mwen te chwazi al fè l. E sa k fè mwen deside al fè operasyon sa, kouvri m pandan moman operasyon an. Paske m p ap ka vin jwenn ou yon lòt jan san e pa jan w te voye m sou tè a, papa. Papa, m gen operasyon m pral fè kote ke mwen gen yon fil ki kase. Doktè a pral koud de vyann anlè a vyann anba pou fè fil la rebati ankò, papa. Mwen vle aprè operasyon an, papa, pou fè m geri rapid. Pou m ka vin temwanye w, Seyè. Jezi, mèsi pou travay sa w ap kòmanse fè a e m konnen w p ap fini. Mèsi, Seyè, mèsi, papa. Mwen priye w, papa, mwen konnen w ap tande pitit ou. E pa gen anyen mwen mande w, ou p ap ban mwen. Paske depi m mande w yon bagay, papa, ou toujou ban mwen l. Amen Seyè kouvri m anba zèl ou. Kouvri chak grenn moun ki anba live sa anba zèl ou. Beni yo, beni fanmi yo. Kouvri yo nan fen dane a anba zèl ou. Tire kout epe pou yo kote ki kap ba yo pwoblèm papa. Jezi! Men pitit ou Seyè! Papa mwen priye w konsa se pa paske m saj non, m son moun ki fè anpil peche. Men m priye w se paske m konnen depi pitit ou pale ansanm avè w wap tande l. Anben papa, mwen priye w konsa se pa paske m konnen ni m bon ni m diy. Mwen priye w se paske m konnen w se wa dè wa, mèt dè mèt. Chèche yon moun ki ka fè, ki asepte fè menm bagay ansanm avè w man. Ou te konnen m konn konyen lòt gason, ou pa konnen sèl ou m konn konyen? Anben ok, so case close. Tout bagay fini paske m nan lòt vi m baz. Bon m fin gate M pa gen anyen m pral fè, m pa gen anyen m pral kontredi. Kou m gate a kounya w ap di m, w ap di m afè pa w kounya. Kisa w vle m fè? Pou m kite vi ki bon pou mwen pou m sove nanm mwen? Bon mwen m dakò m renonse madanm mwen, kite mwen m pa nwi. Oh sa e bagay ki regade w frè. M pa nwi, m pa di w pi dous ke madanm mwen, men gen bagay ou jere, ou jere byen monchè, gen bagay ou jere byen, madanm mwen poko nan level sa yo, ou konprann? Sa yo ankò baz. Yo please man, please fè sa pou mwen man, m pa nan game sa yo man, kite m viv vi m man. Level w ap bay la. Baz. Yo, misye se youn nan nèg yo man, nan pil ti mesye yo man, e misye ki pi bagay man, misye toujou ap nwi man. Level w ap bay la. Misye ban m vag baz, m di misye ban m vag timoun please, fè misye ban m vag timoun, pa yo, m pa nan gason ankò frè, m pa nan gason ankò baz, fò w konprann mwen man. Anben lè konsa pa met moun cho pede mande moun fè masisi ou pat konnen ou te vin jwenn mwen nan masisi? Oh, men ou te asepte fè l ansanm avè m wi baz. Men kounya ou pa ka chwazi lage pye w konsa, bon ou fin pran m ou mete m ladan l wap kouri. M chwazi lage pye m, m santi m pa vle fè l ankò. M lage pye m, kounya ou menm si w vle rete wap rete, ou pa vle rete wap fè vi w baz, sa misye ap di m la. M te fòse w, èske m te fòse w fè masisi? Sa misye ap banm kenbe, èske m te fòse w fè l? Oparavan m pa t di w m gen madanm m pa konn jere game sa yo? Ok, men w di w ap fè eksperyans, ou fè eksperyans ou wè l bon rete. Ebyen, sa k pase w menm? Poukisa w lage pye w? Mwen konn m lage pye m paske m pa, lide m pa di m fè l ankò baz. Ou pa respekte blòdè, ou pa respekte w ap ban m level. Sa ap di la? Sa vle di pou m retounen back nan yon mond pou tèt ou menm? Sa vle di m pi renmen tèt ou pase tèt mwen? Of course. Ou oblije. Oblije se pou sa gen bagay ki ka rive w kote w ye New York la m ka vin m ka vin fè m ka fè m ka fè patnè m kase tèt ou kote w ye a bro. Paske m pap ba w konwèm ankò? Of course. Oh misye genlè fou menn. Yo si w sou baz. Al fè al fè yon ti soup al fè yon ti al fè yon ti soup al fè yon ti soup pou bwè tande. Ok. Depi lè w tap ou tap ou tap ou tap mete m chalè m pat toujou di w a on deranje w a on deranje w ou annafè la. Ah ben baz, m pa gen anyen m ka fè pou ou non frè. Pa gen anyen m ka fè pou ou baz. Ou wè sa baz. Sèl sa m ap mande w, Ou bèdè tou m pa gen pwoblèm, m pa pral ledmi w paske pou mwen menm, sa w ap fè a sa se ou menm depi w renmen l, sa se ou menm baz, men mwen menm kite m viv baz. Ou bèdè Ekri m apre ekri m bebe, rele m bebe, pede rele m nan telefòn, voye foto bagay ban mwen, bwa bagay sa yo baz please. Ou bèdè ou bèdè tounen yon masisi paske madanm mwen kitem men bon men tout men tout tout ti fanm te konnen konnen nan bagay sa yo kounya sak pase ou wè lè sèvi lage pye w. Bon ou gen 2 chwa baz ou gen chwa pou rete oubyen ou kite baz. M pap kite anyen non baz bon ti fanm yo. Si mwen menm si mwen menm m bay vag ki pwoblèm ki genyen si w ta bay vag ou menm. La konsa la non bro. Jan jan l ye a wap avèm wi bro jan l ye a. Anben bon m di w m pap ka avè w ankò frè. Sak Jan l ye a m di w jan l ye a. Bagay bagay m tande wap di. Bon men sak te fèt yo gentan fèt. E pa lè ok lè lè m pat konn fè live ou moute nan live la ou moute nòmalman bagay nou pale. Lè m te nan menm mond ansanm avè w? Wi ou non? Sak pase? E pa e pa e pa e pa e pa Kounya m ap jere lòt game mwen baz. M ap jere lòt game mwen frè. Yo mwen di sa m ap jere lòt game mwen kounya frè. M ap jere lòt game mwen kounya. Lontan lè m te nan lè m te nan menm vi avè w ou pa t konn vin nan live mwen la m pran w ou pale bagay nou pale tout moun wè se mennaj mwen ye. Anben kounya m pa mennaj ou ankò baz. Ou bèdè tounen nan masisi. M pap tounen frè, m pap tounen. Gen bagay kap rive w. Gen bagay kap rive m. Bon m di misye m pap fè masisi avè l ankò, m pap nan konyen a misye ankò, misye di E lè sa, e lè, e lè sa m pral wè M te fè w mal baz. Èske m te fòse w fè masisi? Non. Men lè m kwaze avè w a de w ap wè si. Ok, èske m te fòse w fè yon bagay? Wi ou non? Èske m te fòse w? Èske m te met zam nan tèt ou oubyen m te di w men sesi men sela pou fè yon bagay? Èske w te jwenn mwen masisi? Wi ou non? Sa misye ap dim la? Misye chwazi fè yon bagay, misye vle fè eksperyans, misye chwazi fè afèl. Bagay la, men kounya bagay la bon pou misye, misye vle ret nan afèl. M chwazi soti, m chwazi fè wout pam, m chwazi chanje lavi, misye ap banm deran. Sa misye ap banm kenbe pou li la? Madanm mwen pat konnen m te nan masisi, pat gen okenn moun lakay mwen ki te konnen. Sa vle di akoz de ou m vin, mwen. Akoz de, men ou ki te moute nan live mwen, e jou a ki te fè moun konnen w baz. Enben sak pase. Mwen m pa janm, m pa janm, m pa janm fè moun moute nan live mwen frè. M pa janm fè moun moute nan live mwen. M annik di, m annik di, m annik di m kite yon mond, mwen, mwen chanje lavi m, mwen pi fò ti mesye ap banm deran baz. Mwen pi fò ap banm deran sa kap menase m, sa kap dis, sa kap dat. M chwazi fè afè m menn. M chwazi fè afè m. Dayè lè m tap fè masisi, e lajan m tap depanse baz. Lajan m tap depanse, pat gen renmen vre nan masisi. Gason pa renmen gason baz. Moun kap di bòz kap fèt la Se lajan m tap depanse baz. Sa misye ap banm gen, sa misye ap banm deran. Yo, konprann ou tande menn. E lò, wè, wè. M fè depi al pot bagay sa bay dam nan deyò a. Misye ap banm deran. Bon, e lajan m tap depanse. Bagay, m chwazi chanje lavi m bagay. Kòb sa ap rete la. Kote w ye la DP? Vin pran yon bagay ba yon moun deyò a mwen, silvouplè baz. Bon e blòdè sa kaka wap pede konyen avèl la. Yo, pa gen, aktyèlman la, m pa gen, m pa gen okenn blòdè map konyen avè yo frè. M chanje lavi m, m pa gen blòdè map konyen avè yo, bagay kounya tout blòdè e blòd mwen yo ye, depi blòdè pale kaka sa avè m m bloke w baz. M wè semèn sa e ti drip kap pase, ti bagay kap Sa li ye frè, mwen di sa pa, nèg yo m annik di nèg yo, m pa bagay. Nèg yo ap banm deran. A nèg yo ap fèm la. E mwen k chwazi vi m chwazi pran lòt wout. Ouvè bwat la. Ouvè bwat la la. Bagay la zen an. M pa nwi lè m kwaze avè w piblik ou avè m wap fè tout bagay sa yo kounya w fè w fè w. Misye ap banm deran. De tout nèg yo ye menn. Gon lòt la ki di yo lap tiye m. Tiye m pou kisa e mwen k chwazi ki di k pap fon bagay. En timoun. E mwen k di m pap fon bagay ankò. Se mwen k chwazi remèt Bondye lavi m menn. Se mwen k chwazi fè lòt wout mwen. Nèg yo ap banm deran. Mwen m pral Nèg yo ap ban m de, chèche lòt masisi, valè lòt masisi gen, e sèl mwen ki te gen. M ap kwè a Janèt nan boul figi w la pou sa w fè a. Non, oh, sa e vi pa w baz, sa e vi pa w, pral nan mond pa w baz. Bagay sa pa regade m frè. Ou sonje ou te konn ap di m konsa m pa ka kwè a lòt masisi. Yo, sa se lè m te nan menm voksal ansanm avè w baz. Sa e lè m te nan menm voksal, nan menm malpwòpte ansanm avè w. Aktyèlman la baz m nan lòt vi m, kite m viv vi m baz. Ok, kisa, ok, poukisa w pa vle kite m ale? Di m poukisa w pa vle m kite? Ki rezon k fè m pa ka ale avè w? M poko souse bwa byen. M poko janm jwenn yon fanm ki souse bwa byen. M pa moun ki souse bwa pi byen nan mond lan. Chèche yon lòt moun. Paske mwen, m pa t moun ki te konn souse bwa pi byen e m p ap fè l ankò. M pa nan voksal sa yo ankò. Tande sa m di w frè. Sa vle di kite m an repo menn, kite m viv vi m menn. Misye la, misye ap text mwen, misye la, misye ap ban m presyon, misye la, misye ap ekri m, l ap sesi, l ap sela, l ap fè tiye m. Misye la, oh, m fè madanm li kite. Mwen fè live mwen, misye k moute nan live mwen timoun. Misye k moute nan live mwen. Fò m te moute nan live la. Kounya misye ap ban m deran. Sa misye ap di m la? Fò m te moute nan live la, paske lè m ekri w ap ban m level, fò m te moute nan live la. Ok, mwen di w, mwen, kisa m di w? Mwen di w mwen pa nan radòt sa yo ankò. Dènyèman m pa t pè moute live la pou m te pale kaka. Yo, lè sa nou te ansanm, nou te ansanm, mwen te nan menm voksal avè w. M te nan menm voksal avè w, kounya m pa nan voksal ankò baz. Mwen di w mwen poze. Ou konprann? Mwen di w mwen poze may mwen. Sa vle di w menm poze may ou tounen chèche yon lòt moun. An di m ap kase tèt ou. Depi m kwaze w. W ap kase tèt mwen men m ap goumen avè w tou baz. Ou ban m deran, m ap ba w deran tou. Ou panse m ap pè w sa misye ap ban m la. Vi m pou mwen, mwen ki pa chwazi fè yon bagay a nèg la ankò, nèg la ap ban m deran. Ki kaka misye ap pale m la? Vi m pou mwen wi menn. Tout nèg yo, ekip lòt nèg, mwen lòt nèg yo ap ban m deran, oh, ou kite m, oh, on sèl kraze m gentan pran, bagay sa yo. Nou pa ka ban m deran. M pa pè nou. E pa paske m di, mwen rive, mwen bay, mwen chanje lavi m. M bezwen bagay vi m. M bezwen nou pa ban m deran non. Oh, gen vakabon grenn sek pase m. Sa misye ap di m la? Ou gentan bliye jan m kanibal? Si m bliye jan w kanibal, sa misye kite meye bouda m ou kanibal. Ou kanibal pou moun wap moute baz. Pou moun wap fè voksal oubyen ti fanm wap konyen baz. Ok bro. Yo kwè m di w tout sa k te pase antre nou. Mwen di, m pale byen a misye. M di yo, men kisa m pral, men kisa m deside fè e baz. M di m deside chanje vi m bagay sa yo. Afè rele m bebe bagay ti konvèsasyon nou pap ka nan bagay sa yo. Misye di w lap bat mwen. Pou tèt mwen di misye nou pap ka nan deran. Nou pap ka ansanm misye vle banm deran. Yon lòt la menm di yo pa antre Ayiti men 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 ban misye fimen sot fimen. Yo nou ka banm deran nou pa ka banm deran men e mwen ki te chwazi nan vi m. Dayè e sak fè w wè m pa janm fòse nou. E sak fè m poze w kesyon plizyè fwa èske m te fòse w fè masisi? Bon m di w bagay m te kontan w di kounya paske lè m ap kraze w pap gen pap gen. Non, reponn kesyon m poze w la. Èske m te met zam nan tèt ou m di w yo fò konyen m? Sa m te di w mwen, m pa t di m pa t konn fè masisi deja? Ok, m wè w bèl ti gason, m di w ou pa lèd ti gason non, m renmen w bagay sa yo, bagay, oh m poko fè eksperyans lan non, ou di m pou mwen, w ap fè esèy la. Ay di m s on moun ki te espesyal, e pa vre? Ou pa pale? Ok, non, e pou pale baz, e pou pale. Se sa k pase w pale a fò ta di m pon, mwen fouwo nan yon mond, aprè sa m vire mouda m m ale. Non, pa pale konsa frè. W ap fè moun jije m mal. Ou di m, poutèt w ap fè kòm se mwen menm bagay sa yo, m se sesi, m se sela, m se se lòt bò, m se di, se pa ta di m te Bondye jou a. W ap fè esperyans. Ou fè esperyans. Ok, bagay te bon pou ou. Si jounen jodi a m deside ale baz, pa gen plenyen non frè. Pa, anpi pap gen plenyen non. E lè m kòmanse met san deyò. Lajan m t ap depanse. E lè m met san deyò, w ap wè gen plenyen. Ou met san m deyò pou kisa? Èske m vòlè afè w? Bon, e piblik, m di, wè, 18 mil moun anba live la, m di w sa piblik, monchè, m ap kase. Èske m te vòlè afè w, baz? M ap kase tèt ou. Kis, ok, èske m vòlè afè w oubyen èske jou nou te fè yon bagay ansanm, èske tankou m te di w m ap ba w tan, m pa ba w l? Sa misye ap ban m kenbe. Dènyèman, lè live la fini an, m pa rele w m di w madanm mwen kite m akoz de bagay live la? Sa k te voye w vin nan live mwen? Èske m te rele w m di w vin nan live? Tout moun mwen renmen ansanm avè w, èske w konnen yo? Non. Tout afè m rete prive. E ou k te bezwen vin nan live frè? Pou w te moutre m jan w renmen, jan w damou, sesi sela, w di w pa, ou pa, ou te prè pou pou kraze relasyon madanm ou pou mwen. Jiskaske m di w a baz, mwen s on bouzen m ye baz. Lè m te nan vi lemond, on bouzen m ye bay. M pa jwe on sèl game non bagay sa yo. Ou di. Non, m pa t nwi non mwen menm, depi w jere m grenn konyen, m pa t nwi non mwen menm. Ok, ou pa t nwi anben m te konn jere w grenn konyen. Kounya la m pa nan konyen avè w ankò baz, paske m chanje vi m frè. M konn on ti kon, m pa t nwi menm, depi w te jere m konyen m. Men bagay kòmsi w ap kounya w vin lage chay la konsa la, pandan tout ti bouzen yo parèt sou mwen, tout ti betcho m te konn konyen tout ap lage pye yo sou mwen kounya w menm ou vin pou lage. Bagay ki senp wi, w ap jis pale avè yo. W ap jis pale avè yo, pa mwen m sot nan yon vi, m tonbe nan yon lòt mond, pèp la resevwa m jan m ye a, yo renmen m konsa, ki pwoblèm ki gen? Men afè w ap ban m deran, Poutèt m pa vle ret avè w, m p ap konyen avè w ankò, m p ap viv avè w, w ap viv, m ap viv an blòdè. Sa vle di m pral blòdè la, m pral blòdè epi tou m pral konyen nan mouda an kachèt. E sa w vle m fè? E nan mond sa. Anben, pa gen pwoblèm. E se vye mond sa w vle m jere, m p ap ka jere game sa pou ou frè. Anben, pa gen pwoblèm non, ekri m epi tou pou n jere sa. Ou pa ka annik chanje boy pou pral marye non. Ou poko vle m marye kounya, rete nan mond lan toujou? Non, ya ret nan mond lan. Enben ok cheri. Enben ok daddy. Bisous my love. Bisous baby. Yeah timoun so epa ou konprann sa m vle di nou an sa vle di lè m te nan mond bagay chacha nan le mond bagay sa yo ap fè bagay le mond e mwen ki te deside fè l si kounya m chanje kite m chanje ou wè sa m vle di nou an ti mesye m konprann anpil nan nou oh ou te dous ou te dis ou te dat on sèl kraze ou ban mwen misye pa menm gentan ban mwen kraze menm misye ale bagay sa yo ou konprann sa m di nou an so kite m viv. Se mon gars wi, se mon gars. Oh sa kap fèt baz? Anfòm wi, e pa mò, e pa mò ou kite masisi a. Yeah m bay vag, m bay vag. Ebyen yo ou kite m pou kòm? Ah m kite w nan mond ou an pou kont ou wi frè. M bay vag, m pa nan bagay sa ankò. Wou bagay la fèm mal brother, poukisa w ale, poukisa w kite masisi a, sak pase menm? Bon ou konnen m gen nanm mwen m bezwen sove baz. M ap jere tèt mwen. Sa fè konbyen, sa fè konbyen tan w kite masisi a la? Oh m gentan gen yon bon kèk jou wi. Yo map fè yon live serye menn misye ap ranse menn li pa fè sans menn. Fè chwa m kite m fè chwa m ok m gen foto m pral fè a madanm mwen pil ti foto m gen foto map poste aswè a siveye paj mwen an pou aswè a siveye paj la demen si Dye ve m gen foto map poste e tout ti blòd ki banm apèl yo Big up big up respè bagay sa yo ki banm yon apèl ki kite yon mesaj yow m kontan menn kounya w G m kontan menn kounya w vin nan mond lan m kontan baz tout bèl manmi yo tout papam yo ki priye pou mwen ki di yo priye pou mwen yo kontan moun ki rayi m moun ki fache tou pandan moman an tou bon se lavi m pa gen anyen m ka fè bagay sa yo paske m fè sa kap bon pou mwen mwen fè sa ki fè kè m kontan. M fè paske m pa vle pèdi vi m. Ou konprann? M pa vle pèdi vi m paske nan dènye tan an la, Bondye pral vini, bagay sa yo, fò m sove nanm mwen. Ou konprann sa m vle di nou an? So, tout ti mesye yo, m konnen anpil nan nou, n te sesi, n te sela, n te se lòt bò bagay, pa gen anyen m ka fè, baz. Pa gen anyen m ka fè, sa vle di bagay la e konsa l ye. Pa gen anyen m ka fè.